ble, wouj. Koulè syèl la, koulè san nou. Ayisyen, e ba nou, nego ayisyen. Pou Ayisyen ki rayi Ayisyen yo. Kote ke moun sa yo pa ka gen level. Y ap manje bò, y ap met konfig anba yo. Fè lòbi Ayisyen Brooklyn fè leve men yo. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen refize ede Ayisyen. Ayisyen, Moun Pòtoprens la pa Ayisyen mwen ye. Sòti pou li, mwen vle mouri, mwen pou lavi. Alright guys. Fatige. Oh my God. Alright. Sa m te pote pou nou an, m ban nou. So, Ayisyen mwen ye, cheri. Se pa konnen. Ap leve Ayisyen anwo. Pa vre? Nou tout ap mete tèt ansanm. But, you know. Let's go. I'm hot. M fatige, ou konnen m fat. Yes. YouTube, na e kòmanse lose weight. Na e kòmanse lose weight. Moun ki konnen yo fat yo, ki gwo yo, nou konnen n ap ay pran diet la serye. Se sa n ap ay fè la kounye a. But anyway, so, abone chanèl lan. Si nou poko abone, abone chanèl la pou mwen silvouplè. Si nou renmen sa k ap fèt la, abone. E si nou bezwen yon bagay, si nou bezwen yon bagay de mwen, nou pa wè deja, di m, si nou poko konn anyen de mwen tou, fè m konnen, m ap mete l pou nou. Paske m pa vin jwe nan YouTube la non. Chak ane m Ayiti. Ou konprann? M pa kite ane a pase m pa Ayiti. So, you know, so mwen menm m vin la pou m leve Ayiti. M te ka pale anglè. Ou konprann? M vin la depi 13 an. N ap konnen de mwen anyway. Ou konprann? Si nou poko gade videyo a, al gade l deja. Ou konprann? Depi 13 an m vin la. M te ka pale anglè. But m fèt Ayiti. Ayiti ap soufri. Epi, kisa? Miami, United States, bagay sa ap moute. Epi Ayiti nou ap soufri? Let's go. Let's do it together. Alright? M pa kite 1 an pase pou m gen, ki jan, 1000 subscriber, 1000 ap, m pa konnen. Konn sa k ap pase. Ou konprann? M vle pou chanèl lan grandi, grandi, grandi. Se pa makak pou m vin fè nan YouTube. That's why m pran tan m, m vin pase. M pa konn fè makeup look. M pa konn fè makeup m moute nan YouTube. You know? M pa vin fè makak. Wè, every year m fete drapo ayisyen. Every year m al Ayiti. Ou konprann? Se pa yon bagay ki vin fèt. Se pa yon bagay ki pou moutre YouTube. Oh, subscribe, subscribe. N ap moute Ayiti, ok? So, si w pa gon moun, si w poko subscribe, wè videyo sa. Sorry. Si w wè videyo sa pou ou, ou renmen m, ou renmen Ayiti, se pa mwen menm non, ou renmen Ayiti, subscribe kounye a, ok? Abone chanèl la kounye a. Rele manman w, rele papa w, rele tout moun vin gade videyo sa kounye a. Se sa k ap pale la. Alright, bye guys.